novanm pa pou vann, se dat ki bay dwa moun dwa, se dat san kin pa ki banbile nan tout memwa, se dat ki redefini nèg nwa. 18 novanm 1803 se senbòl espwa, se dat sila ki ponn premye repiblik nwa. Nan Vètyè vèvè libète a te trase, pou nèg nwè te ka egziste devan je Bondye tout bon vre. Ayibobo. Se pa sòm ki te resite pou te soti anba selebrite esklavaj. Se yon kou feray ki te kanpe, li pa t nan kanpe ni nan kanpe gade. Se sa k fè, sa fè sa k fè, menm nan ka lanmò, ka pa lanmò te leve kanpe pou chante. Sa ki mouri, sa fè pa w boulèt, se fòk n pousyè. Wochanbo te di otan pou jan latè t ap brè sanblan. San fè sanblan, se te van chanjman ki t ap vante pou nèg nwè te ka sispann egal ak bagay, ak grapyay. Men pou l te ka pote si a timoun tou, moun ak mounite, moun ak diyite, moun ak fyète, moun ak nanm. Men sa nèg po lanvè rele peche. Nèg nwè toupatou rasanble, nou sanble kèlkeswa koulè po n ta posede. Ann selebre, ann medite sou kiyès nou ye, ann evite voye dlo paske se diyite n k ap mouye. Lawouze senserite ka pase swaf divizyon ki vle touye n. Salitasyon espesyal pou Ibrahim Traoré depi Boukina Faso. Anfas malis yo li pa vle bouki, pou sa li merite mouri. Men pouki, men pouki? 18 novanm 1803 te bay Ayiti dwa pou yo envante dwa pou tout moun, san kin pa. Men domaj, Ayiti toujou pa gen dwa pou l egziste devan je limanite, se sa k fè yo kreye kawo a pou yo eskanp figi n ka toujou bezwen repase. Se sikatris sou sikatris, sa k pi tris, se nèg tèt grenn k ap ede yo fè nou mal pi plis e anplis k ap kriye jistis. Yo fè nou fè lago nan pase pasi pala. Matisan, Gravin, Raboto, nan je chak Ayisyen gon gran ravin dezespwa k ap koule. Sèlman libète nan mantalite n ki ka seche l. Sinon nou kondane pou n rete esklav pou letènite n. Viv yon lòt 18 novanm 1803 pou libète mantalite n. Viv Ayiti, viv libète pou mantalite n.